Lotri Leta ayisyen se zetwal chans. Nou fè konferans de près lan, li gen 2 pati. N ap pale de kisa nou reyalize depi nou rive nan enstitisyon sa. Jan tout moun konnen l, nou rive nan tèt LEH la yon 19 me 2016 e nou toujou pale de wòl LEH la, kisa l gen pou l fè, ki se regile, administre e sitou komèsyalize. E mwen te jwenn anviwon 200 mil goud lan kès lan. Nou jwenn dèt 5 mwa arere salè ke nou peye deja. Pou nou te ka refè sante finansye enstitisyon an, nou te etabli nou lan 10 depatman, sa nou rele desantralizasyon, dekonsantrasyon. Nou fè demach tou bò kote ministè de titèl nou ki te prete nou anviwon 35 milyon de goud, ke nou kòmanse ranbouse, nou gentan bay 6 milyon lan 35 milyon an. Pou nou te ka pi byen ateri tou, nou di sa, nou lan 10 depatman, e nou menm, nou rantre 22,5 milyon de goud depi nou rive la. Nou rantre anviwon 2 milyon chak mwa, e nou toujou di l, si pa t gen yon pikan kwenna sou wout nou, nou t ap gentan pi lwen. LEH genyen nou lan tribinal prèske lan tout 10 depatman yo, nan sid, nan sidès, nòdès e lan Plato Santral. Nou ka di ke lan Pòtoprens, asosyasyon ki toujou ap goumen avèk Lotri Nasyonal te rele nou lan tribinal dè refere. Jijman sòti an favè LEH. Nou genyen premye jijman sa. Men fòk di nou gen, yo fè apèl e dosye a devan nan kou dapèl devan jij Bellette, devan komisè gouvèneman a la kou dapèl Kebreau Zamor. Sa vle di ke Leta ayisyen, lotri an, lan tribinal, sa ke nou pa pè. Fò nou di, pou tout moun k ap koute, lotri an fè fas ak anpil pwoblèm, men nou menm nou toujou pran responsablite nou pou nou rezoud yo. Pwoblèm ke lè ke w wè w ap trennen lan tribinal, se bagay ki mande w tan lè w pral lan tribinal. Se yon fason pou yo destabilize enstitisyon an, men sa ke nou pran angajman ki p ap janm ka fèt. Lotri an se yon gwo enstitisyon finansye, m toujou di sa. Menm jan avèk DGI, menm jan avèk ladwann, ka rezoud anpil pwoblèm ekonomik, sosyal ki lan atribisyon l nan lalwa de 1958 nan atik 25 li.